nou wè dosye sa, se yon dosye m ap fin pale, m ap fin pale de li jodi an, m p ap janm pale de li ankò. M antere l, m antere l, m fini avè l. M pa madan Muscadin ankò. Trè byento, m a montre nou divòs mwen. M pa madan Muscadin ankò. Mwen menm m wè l ap di sa an kachimimi, fè l anba tripotay anndan legliz la, m pa nan tripotay mwen menm. M granmoun. Lè m t ap marye avè w, m te gen 22 zan. M te marye avè w. Kounye an la m gen 45 an. Mwen menm nap trete bouzen jodi an wi. Jiska prezan e sou kouraj bouzen an wi nap viv. Nou pa konn sa? M pat jwenn mesye a on goud non. Non. M pat jwenn li a on goud. E nou k te travay ansanm pou wè sa w wè k la. Sa w wè k fèt la. Se nou k travay ansanm pou nou fè l. Map gouye anba yo. Anba ipokrit yo. Yeah. Depi sou tan Jezikri m ap gouye anba nou. Mwen m te nan mitan nou m t ap gouye anba nou bon kounya la. M pa nan mitan nou. Nou pa ka ban m pwazon, nou pa ka ban m kout poud. Epi li fini pou kounya la m pa ta ka gouye anba nou. Oh, gad kijan nou ipokrit. Nou bliye, nou bliye vit. Nou bliye vit. Menm twalèt nou poko sèch kote nou te twalèt nan lakou lakay mwen non. Epi kounya la pou n ap pale mal. Oh! M te gentan pa bon pou nou. Ah! Mezanmi se mwen wi. Mwen wi 2010. Mwen. Mwen Marie Magdala Chery 2010 Delma 40 a. Genyen m resevwa pwatrinè, genyen m resevwa malad, enfeksyon, genyen m resevwa menm soulye nou pa ka met nan pye nou. Men jounen jodi a pou n ap pale mal, pou nou monte sou rezo sosyo pou n ap pale mal. Humm. E m pa ka di m te kite pitit mwen pa al lekòl pou m te voye nou lekòl, men m voye nou lekòl. De primè. Jiska la, jiska, jiska linivèsite. Jiska prezan e sou kouraj mwen wi. Mwen menm nap trete bouzen jodi an wi. Jiska prezan e sou kouraj bouzen an wi nap viv. Nou pa konn sa? M pat jwenn mesye a on goud non. Non. M pat jwenn li a on goud. E nou k te travay ansanm pou wè sa w wè k la. Sa w wè k fèt la. Se nou k travay ansanm pou nou fè l. So, e pou on nèg on fanm fè. Se on fanm on gason ki fè youn lòt. So, lè n ap pale de mwen, m espere ke yo mete nou chita, yo ban nou achiv de mwen. Paske jodi an la, jan de nou menm, m te konn ap ede, sa men dwat fè, men goch pa bezwen konnen l. So, se mwen. Mwen wi, mwen. Mwen wont pou nou. Nou pa gen vizaj. Nou pa gen vizaj, nou pa gen nen, nou sanwont. Menm si m te mache sou do pye nou, m te mache sou do pye nou, m te fè pye, m te pile pye nou, pye nou te fè nou mal, nou ta plenn nan kè. Nou menm, nou kanpe devan m la, nan figi m la, bon mwen menm mwen wont pou nou wi. Depi 2017 wi. N ap anmède m sou rezo sosyo, m pa janm reponn nou non, paske m wont pou nou. M wont nou devan lasosyete pou jan m t ap viv avè nou, jan m te mete nou anlè. Epi jounen jodi an, m se matlòt nou. Nou di m sa nou vle. Nou fè sa nou vle. Nou trete m jan nou vle. Monchè m wont pou nou. Ayisyen. Muscadin ou menm avèk Limena Magdala. Konpè Mizuel pase Limena a pou nou. Pitye silvouplè pou legliz papa m nan. Pitye de gras pou legliz ki fè m sa m ye jodi a. Nou fin fè richès nou, nou fè milyon nou, nou fè milya nou, al chita yon kote pou nou depatcha l, pou nou pataje l, bay legliz la lapè l. E m kòmanse remèsye Granmèt la, l kòmanse ap demaske malveyan anndan legliz. E nan jou k ap pral vini la yo, ane 2022 a p ap fini pou nou pa wè kiyès ki kiyès anndan legliz la. Y ap rive sou nou grenn pa grenn e n ap avili tèt nou. E m te di nou, wout n ap pran an. Magdala, chenn li nan pye l. Li gentan gen chenn nan pye l. Li gentan met chenn. Wout nou t ap pran an, m te di nou, wout sa a, l ap avili nou. Nou rele m, ofri m lajan, m di nou e pa kesyon de lajan, sa n ap fè a pa gen anyen pou wè ak levanjil. Nou te prefere trete m de zago loray. Muscadin, Limena Magdala, même dans l'indécence absolue, il faut toujours avoir un minimum de décence. Men manman, ou met chèn nan pye w la bonè, men chèn sa te tou nan pye w tout lè w te dèchè avèk chapo nan tèt ou a. Ayayay, ayayay, sa se ki dimansyon jip sa, yon 3 uityèm? Sa pa pi kout ke 3 uityèm? Alò, Magdala nan lari. Magdala lage yon kout lòt pou Magdala. Ah, Magdala t ap soufri. Magdala t ap soufri anpil. Ah, Magdala nan lari a, papa. Veye kò nou. Kounye a ou met chèn, kounye a vye bagay ki nan tèt ou a la, se yon vye grèf. Bon, kounye a sa w bezwen la, w ap bezwen tatou. W ap bezwen tatou. M ap ba w yon nimewo kèk moun pou fè tatou pou ou. Paske pye a t ap pi bèl si w te gen yon koulèv sou do pye a. Si w te gen yon koulèv sou do pye a, ou t ap kòrèk nèt. E ou kwè w ap bezwen fè dada, jan m wè l près la la, sa w di e sa bezwen fè? Li bezwen, ou kwè l bezwen ogmante l? Li gen bagay nan men l la wi. Bon, ou pa bon, kòm se kòb n ap gaspiye tou, ou pa bezwen al nan fè dada, paske mwen ou kòrèk la, ou kòrèk, ou kòrèk la. Pou dada, ou pa bezwen al gaspiye kòb sa. Men, tande Magdala, an pa m tande w ap repwoche Fidèl ki konn al manje lakay ou. Men, ou maklodja menm, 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 menm. Nou pa t fè 2 jou lekòl, menm, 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 nou menm. Pase bò lakay la, m konn tande lè moun y ap tande jèn ou bagay, m tande madan pastè pral pale. M panse w t al lekòl wi. Bon, ou pa ka ap repwoche moun yo pou pwòp afè pa yo. Se yon pil moun nou zonbifye. Nou di yo jèn lendi, jèn madi, jèn mèkredi, jèn jedi, plane nan vandredi swa, samdi maten aksyon ra, aksyon de gras, dimanch legliz. Bon, si se pa lakay ou vin pran 2 kiyè manje nan kòb yo gen nan men w lan, bon, ki kote pou y al pran l nan la? Men, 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 franchman, ou egzajere. Tout moun ta repwoche moun yo, men si ou menm, kiyès ki ba w kay la, e pa kòb moun yo? Bèl kay sa, bèl manje w ap fè lakay ou, e pa kòb moun yo nou t ap koupe kou a? An ou menm tou nan repwoche moun ki vin manje lakay ou, ak ki kòb w ap, m kwè w di w jwenn Miskaden vid tankou yon boutèy, se yon goud lesko. Kote nou gentan jwenn kòb sa, se pa t pil egare, enbesil sa yo ki t ap bwote kòb ban nou nan dwoum pa pil e pa makòt. An ou menm tou nan repwoche moun ki vin manje lakay ou? Miskaden, ou toutouni. Tout dada w deyò. Ou menm jan avèk legliz de Lawodise. C'est honteux. Comme la honte est un sentiment révolutionnaire, m pral gade ki konpòtman ke ou pral genyen mon frère, men wa sonje m te pale w. Magdala, bon m tande w ou afiche ou tounen avèk ansyen nèg ou, ban m di w yon bagay Magdala, yon konsèy m ap ba w. Amwen ke nèg sa ta mwatye moun mwatye bèt, kòmsi nèg sa pral janm pran w oserye, ou kite l ou kouri al nan lajan fasil, al ranmase lajan nan bokit, nan dwoum, epi kounye a w tounen ak li, w ap jaze Miskaden. Nèg la pa enbesil. Li tande w ap fè kòb, ou gen yon pil kòb, e pral gen divòs, kòb pral tonbe tankou grenn lapli, e l konnen w konn sekrè Miskaden, gen bagay Miskaden ou p ap met deyò si Miskaden pa ba w kòb pa w. Nèg la ap maymoulen kò l la pou l fè yon kòb. Men kou kòb la fini Magdala, paske kòb sa yo pa rete tou. Kou kòb sa fini Magdala, limena Magdala, ou konn sa k pral rive w? Si w pa gentan fòl tou, paske jan w ap avili legliz la la, gade chèn ou nan pye w, gade, gade, gade jan w gaye. Kounye a se Jezabèl klè kou dlo kòk. Ou konn sa k pral rive w? Kou misye fin pran kòb yo ou pran nan men Miskaden an, ou pral twouve w nan lari. Honteuse, confuse, tèt anba. Lè sa a, m gentan konn sa w pral di wi. Ou pral tounen, ou pral pase tèt nan men Miskaden, ou pase men nan tèt Miskaden, ou pral di Miskaden, ou pral akize dyab la, ou pral di Miskaden se dyab ki te fè sa, pa vre? Ou pral di Miskaden se maji yo te fè dèyè w pou w te kite l. Ou pral di Miskaden pa gen nèg ou pi renmen pase l sou latè. Paske enbesil yo toujou la, zonbi yo toujou la, inosan yo toujou la, inyoran yo toujou la, y ap toujou pot kòb ban nou, bay Miskaden pa pile pa makòn. Lè kòb sa a fini, ou pral kase tèt tounen. Alò, ki nèg serye ki pral fè wout avè w pou jan w ap avili pastè, jan w ap avili kanmarad la ki se Miskaden? Bon, on nèg serye li menm menm menm. Li pa konnen e menm bagay la ou pral fè. Bon, w te kite l pou afè pa bon pou al. Ou menm de kote dlo koule pi fò toujou ye. Ou te kite l pou al nan aksyon ra, al nan bwote, moun ap voye kòb sou entènèt, moun ap voye kòb sou moncash, pasi pala, toupatou dan lemond, epi kounye a w pran kòb pa w. L ap jwi kòb la avè w, li pa yon enbesil. E m, san nul dout, m kwè se yon revanch l ap tire tou. M kwè misye se yon revancha. E nòmal, l ap montre w li renmen w, pase men nan tèt ou, ba w zonyon w, etsetera, lòt bagay ou bezwen. Men e kòb li l bezwen fè. Epi kou kòb la fini. Epi ou pral twouve w nan labim, kounye a ou pral retounen vè Miskaden pou w di se dyab la ki te divize nou. Miskaden, Limena Magdala, pitye, gras pou legliz papa m nan, m ap di nou sa.